Dédicace, dédicace à l'état-major de la police nationale d'Haïti. Spécialement à notre cher commissaire Gospel Monelus. Un homme fort, un stratège et un vrai politicien. Commissaire Gospel Monelus, nou pran ak e nou byen analize ke voice ke w voye an. Nou byen konprann li, epi ki vin montre ke ladann, gen anpil awogans ki fèt. Lè n di awogans, se ke, e avèk anpil irespè egalman pou chèn kòmandman an. Paske lòske w pran lapawòl, byen ke w fè yon politik kote ke w ekskize w, ki pa vle di anyen. Paske lòske w nan yon eta majò, tankou lapolis nasyonal Dayiti ki trè sansib nan moman sa a, yon eta majò ki trè dekriye, e yon eta majò depi dèzane k ap fè koripsyon sèlman. Lòske w pran lapawòl nan non eta majò la, paske ou reprezante eta majò la otomatikman, nan yon peyi serye, komisè, a tout respè ke nou gen pou ou, se vre ke nou konnen kapasite ke w genyen, paske e nou respekte karyè ke w fè a egalman, men pou nou pale, n ap pale antanke polisye avèk polisye, antanke sitwayen avèk sitwayen. Nou p ap eseye derespekte w nou menm, nou p ap eseye al devalorize w pou n ap trete w de ti komisè jan ke w trete ajan yo de ti polisye. Nou p ap fè l konsa, jan ke w trete egalman militè, nos valeureux militaires e de ti sòlda, ki pou mwen menm gen anpil awogans, paske lòske w se yon chèf, ou pa dwe kite sa k rele emosyon mennen w ale. Kòmandan, ou gen anpil emosyon nan voice ke w voye an. Se vre ke nou konnen ke privilèj yo anpil nan men nou mesye lòske nou anlè a. Men, sa n'empêche ke mesye, si vrèman nou t ap panse peyi, nou ta sipoze panse avèk sila yo ki pi mal yo, sila yo ki anba yo, omwen konsa ke tout fistrasyon ki gen jounen jodi an la pa t ap genyen. E sesi, kòmandan, ou di ke w pase 25 an, ou pral gen 25 an nan ap sèvi anndan lapolis lan, se vre. Men ki fyète ke w genyen nan yon, mèdi nan lapolis, nan PNH, ki se yon enstitisyon ki gen 25 an, ke ou menm ou kreye ladan li, ou fèt ladan l, mèt di, ou pran nesans anndan li, ki tèlman mal òganize, ki fyète ke w genyen jounen jodi a apre 25 ane pou wè gen tout deriv sa yo epi se konsa ke ou fè yon deklarasyon. Se vre ke nou menm nou kondane tout polisye, tout ajan, nou kondane tout deriv ki rive yo. Men èske deriv ki rive sa, k ap rive jounen jodi a, nou pa t ka prevwa l, nou pa t kapab kòmsi fè prevansyon de li menm pou l pa t rive? Si ke nou te fè tout bagay kat sur table, vrèman nou te kite koripsyon dèyè, nou te kòmsi bay polisye an sa ki pou li, nou te goumen pou fyète polisye an, pou byennèt li vrèman, èske vrèman nou t ap gen tout sa n ye jounen jodi an la? Men non, nou pa t ap genyen l. E sesi, sa vin montre ke genlè se nan ADN nou menm li ye depi ke nou gen pouvwa, nou gen yon ti otorite sèlman, nou santi ke nou sipoze diferan de tout moun. Se sa ki m ap gade nan deklarasyon nou, kòmandan. E nan deklarasyon ou fè a, kòmandan, nan voice ou voye a, ou angaje eta majò la. Lè m di ou angaje, ou antrave eta majò la, kòmandan. Ban m pran egzanp avè w, kòmandan. Ou di ke w kle nou menm, ou montre ke si gon lòt fòs k ap vin fèt la, bagay sa yo, y ap ba ou nenpòt pòs paske w clean. Kòmandan, èske gon sen vrèman nan eta majò la? Èske w clean? M ap poze yon senp ti kesyon pou montre ke w pa clean, avèk konsyans ou. Gade machin ki nan men w nan, machin kòmandman ki nan men w nan. Gade konbyen miles ki sou li. Sonje konbyen fich gaz, blòk fich gaz ou genyen sèlman. Epi gade pou wè èske kantite fich gaz, ni sa ki pou komisarya yo, ni sa ki pou machin pou pèsonèl ou a, èske ou pase l nan machin yo vrèman. Gade sa sèlman. M p ap menm al pi lwen avè w, kòmandan. Paske lè w pran egzanp, yon komisè, bon, ou menm, kòm se ou menm kòmandan ki bay voice lan, n ap pale avè w dirèkteman. Lòske ou di ke ou clean, yon machin konn rete nan baz ou a, nan komisarya pa w la, li fè konbyen tan an pàn? Machin sa toujou gen gaz ki vini sou non li, pou li. Nòmalman, ou antre l nan payroll tout bagay, ke machin sa gen gaz ki pase sou li, kòmsi machin nan ap mache nòmalman, e poutan machin sa pa an fonksyon. Èske sa li menm, li fè w clean? Èske sa pa koripsyon? Mwen, m panse avè w sèlman. Byen ke m tande premye minis lan mande pou yo fè sa k rele yon. Kòman jan l di l lan, ke pou yo mennen, kòmsi pou yo fè yon radyografi, m mèt di, de lapolis nasyonal Dayiti an, depi tout eta majò k pase yo, pou yo fè yon odit, men vrè mo a, pou yo konnen sa ki fèt, sa ki pa t fèt. Men nou konnen ke si vrèman gon odit ki fèt, anpil nan nou ap pran kòd. Paske lòske nou pran, imajine w kòmandan, lòske Andresol epi Godson, yo t ap vòlè lajan ti kat polisye yo, polisye inite yo espesyalman. E sa n te di? Èske nou te di yon bagay? Nou pa t janm di anyen. Pa t gen moun ki te pale paske bagay la te bèl nan men nou. E ban m di w yon bagay, kòmandan. Èske gwoup sa m wè ki nan eta majò la, èske se sèl nou menm nan tout komisè yo ki konn li oubyen k al lekòl? Paske m wè gen anpil komisè ki pa janm jwenn pòs. Gen yon pakèt komisè e rezon politik fè ke yo rete atè. Men ou menm kòmandan, nan pozisyon ke w ye a, ou konnen se politik ki mete w ladan l. San ke ou pa t nan politik, ou pa t ap ladan l. Paske lè w di, lòske w ap pale, w ap di ke ou p ap dakò sesi, ou p ap dakò sela, men se politik w ap fè nan grad ke w ye a, kòmandan. Ou konn sa trè byen. E lè n gade, ann pran egzanp, kòmandan, w ap pale de CLIM toujou. Se pa e mo CLIM nan m pa ka konprann, kòmandan. Paske m pa kwè gen sen vrèman nan eta majò sa a, lapolis lan. Ann di podeven. Nou toujou dekouraje e nou toujou di polisye an, piga l pran podeven, e sesi si ke nou konnen l pran podeven, nou ap mete l nan prizon, l ap jwenn revokasyon tou sa. Ban m di avèk pèp la k ap tande mesaj sa, menm lè m konnen y ap pataje mesaj lan, paske fòk nou dekriye pou nou montre ke pa gen moun serye vrèman nan peyi sa. Lòske, e podeven an kisa ke l ye? Se yon kòb ke yo ba ou anba anba pou yon travay ke w pa fè pou li. Sa vle di ke yon bagay ki ilegal. Imajine ke kòmandan li menm, menm si, bon, kòm se kòmandan Gospel ki voye voice lan, sa m ap pale avèk tout eta majò la. Lòske yon nèg afekte, yon kòmandan afekte nan yon zòn, pa egzanp, ann di Dèlma, Petyonvil, Senmak, nenpòt kote a. Imajine ke kòmandan sa li menm nan zòn li ye an, ke gwo biznis nan zòn nan bezwen sekirite, lòske pèp la gade l wè 2 ajan kanpe devan Delimart, li wè 2 ajan kanpe devan Kasami, m p ap fè reklam pou yo, men lòske yo gade, yo di ke yo panse se sekirite ke polis la bay popilasyon, men non. Se yon djòb prive ke polis la fè li menm san ke l pa touche, l ap fè pou kòmandan komisarya a, kòmandan zòn nan. Sa vle di pou komisè zòn nan. Sa vle di ke fòk pèp la konprann ki sa ki genyen. Lòske pèp la gade l wè ke dèfwa l al mande sèvis anndan komisarya a, epi yo di l ke pa gen machin, machin nan an pàn gaz oubyen l an pàn. Ebyen gen gaz pou machin nan, machin nan pa sipoze an pàn, se komisè a ki toujou an pàn machin nan yon fason ke pou l chanje fich gaz sa a ou l mete nan pòch li. Epi kòmandan, ou di ke w ap byen viv. M ta swete ke enspeksyon jeneral tou ouvri yon ankèt sou ou menm, e sesi sou tout eta majò la, byen ke m konnen l p ap fèt vrèman. Men n ap di l pou pèp la tande l, pou l konprann li. Lòske w di w ap byen viv kòmandan nan yon peyi kote ke salè yon komisè ki evalye a 60 mil goud, m pa kwè li, m pa kwè ke l ale pi, m pa kwè l rive 100 mil goud. Pandan 25 ane kòmandan, e nou pa, e lapolis di ke nou pa gen dwa pou nou fè biznis, e byen ke m konnen nou tout nou gen biznis, e nou nan, anpil nan nou nan vann dwòg, anpil nan nou nan fè anpil bagay ki mal, nan kidnapin, nan anpil bagay. Lòske ou gade ke, ou wè ke ou di ke w ap byen viv, a yon salè de 60 mil goud kòmandan, a yon lajan ameriken ki toujou kòmsi ap monte, e 17 wotè, kòman fè ke w ap byen viv ladan l? M ta swete paske menm yon, menm kay, m konnen ke nou gen liks vrèman, m konnen sa. Men nou pa fè l de fason inosant. Nou pa fè li kòmsi avèk tout onètete nou vrèman. Nou fon, m konnen gen nan nou menm, menm chèk nou, nou pa janm manyen, nou pa menm konn koulè chèk nou menm. Paske kòb nou jwenn sèlman nan podeven, ke nou jwenn resevwa nan men de patikilye, li pa ba nou tan pou nou konnen ki koulè chèk nou ye vrèman. Menm ti kat nou konn rete nou monte youn sou lòt, se moun nou konn fè pran pou nou menm, paske tèlman ke nou pa gen tan pou bagay sa yo, tèlman ke nou gen chèk sou biwo nou k ap ret tann nou. Èske kòmandan, lè n ap travay konsa, nou travay vrèman pou popilasyon an? Èske nou travay avèk tout konsyans nou? Men non, se youn nan rezon lòske polisye an parèt, si l al fè yon arestasyon yon kote, epi bòs ou annik rele w, pa egzanp, di bòs komisè a annik rele komisè a, epi l di komisè a lage moun sa mwen. Yo lage l otomatik. Èske paske dekwa polisye a li menm vin pa sanble anyen? Èske sa yo pa merite chanje pandan ke n ap akize 509 Fantom? Ban m di nou byen, Fantom 509 la nou ap akize a, nou menm ki nan kòmandman, nou pran tout polisye pou fantom paske yo se egare ke yo ye, nou vòlè yo jan nou vle, yo pa janm di anyen. Se fantom ke yo ye, se yon ekip moun mouri ke yo ye vrèman. Men se jounen jodi a, mwen menm, byen ke m kondane tout sa k ap fèt ki mal, m pa pou vyolans, men kanmenm, lòske w gen de jans ki anlè w k ap oprime w, k ap oprese w, paske se twa opsyon w genyen. Se swa ke ou goumen kont opresyon an, se swa ke w kite li toufe w oubyen ke w revòlte kont li. Ebyen kòmandan, jis kòm se ou menm ki angaje eta majò la, ke wè li jan nou saj, n ap pale nan tout respè. Nou menm ki se polisye, nou se 509 paske nou fistre egalman. Lòske w gade ke ou wè ke yon komisè, byen ke nou respekte karyè yon komisè, nou respekte sa yo, byen ke men nou wè yo pa travay nan enterè nou vrèman. Ki fyète ki genyen kòmandan? Lòske n ap vòlè yon ajan, n ap fè mechanste avèk ajan an. Depi ajan pale, nou gentan koupe tèt li. Se sa ke nou wè, oubyen ke nou gentan di l ap fè mitinri, premye mo ke nou mete devan. Men lòske, lè n ap gade nan tout polis ki egziste, paske lapolis nasyonal Dayiti, li kreye pa le Kanada, Lèzetazini e Lafrans. Nou wè moun sa yo, lakay yo, yo genyen sendika. Poukisa ke nou pa janm kopye de bon bagay ke yo genyen? Nou toujou ap fè nou menm, nou toujou ap fè tout sa n ap fè dèyè do lalwa. Yon fason ke pou yon ti gwoup, yon minorite, toujou genyen sa ki rele tout privilèj ki egziste yo. Poukisa ke se konsa ke nou fè l? M pale avè nou an gwo mesye, paske m pa konprann jan ke ou voye vòys la kòmandan, gen twòp emosyon ladan l, e sesi ou pran yon pozisyon politik, ou tankou yon nèg k ap defann, kòmsi, paske kisa w di? Ou di ke, o wi, pou etid ke w fè, ou ka vin minis, ou tou ofri sèvis ou avèk gouvènman, oubyen m pa konnen avèk dòt gouvènman k ap vini, ou di ou ka vin minis, sekretè deta, tou sa. Wi, se vre ke ou ka vin minis, sekretè deta, men ou montre ke se politik ke w ap fè. Lè m fè paralèl byen, ou di ke nan lame Dayiti, tout ofisye yo, e kounye a la, si w gade, y ap sèvi nan tout bwat leta yo, y ap fè sesi, e ti ajan yo, ti sòlda yo menm, yo, e se sekirite yo kapab fè, se vre, nou admèt li. Sa w di an, se vre, se sa ke li ye vre. Men kòmandan pa gen fyète ladan nan sa w di an menm, paske lòske w gade ke tout e bwat leta yo vrèman ap dirije pa les anciens officiers de l'armée, men ou wè pa gen okenn rezilta ki bay anndan bwat sa yo. Sa montre ke se koripsyon, se zewo bare ki egziste. Ou tou montre ou menm ou se yon nil, paske lòske ou gentan pran yon pozisyon parèy, ou montre ke ou pa kè si lapolis kraze paske ou pral jwenn yon djòb politik, ou pral jwenn yon bwat pou dirije, pou kontinye fè lajan. Se sa ou montre, kòmandan. Men, tande voice la, kòmandan, m ta swete ou pataje l e pataje voice la pou l kapab rive jwenn ou, kòmandan, paske li vrèman nesesè pou tande sa k ap di an e pou tout eta majò a tande. E m ta swete ke yo fè vrèman odit yo mande pou fè a, pou l fèt nan tout komisarya yo, nan direksyon depatmantal yo, paske gen komisè m konnen ki ap travay, ki pa menm kapab byen travay, paske yon direktè depatmantal tèlman gen pouvwa, li pa menm kapab kopere avèk komisè depatman an. Se ke se montre se yon lapolis ki malad, se yon ti gwoup k ap byen mennen sèlman. E kòmandan, alò se pou montre w tout malèz ki genyen. E pou m byen di w kòmandan, paske pa panse ke tout polisye yo, kòm m wè sa ke tout moun di, yo panse polisye pa al lekòl, non. Se paske nou gen dè jan ki fòme k al lekòl nan lapolis, ki vin ouvri, ki ka ouvri RDG an, liv po woz nou di nou genyen an, ki wè ke fòk gon sendika paske gen twòp abi ki fèt. Kote w te ye lè kòmandan lè te gen abi sa yo t ap fèt la? Kote w te ye lòske eta majò t ap vòlè lajan kanaval polisye yo, lòske y ap vòlè lajan ti kat polisye yo, lòske y ap fè yo abi, y ap maltrete yo, lòske y ap kouche madanm polisye ki mouri yo pou yo kapab jwenn benefis ki pou fanmi an? Kote w te ye? Èske w pa t janm di anyen de sa? Kote w te ye, kòmandan, lòske pou yon aspiran polisye pral polisyè, l ap fè depi nan rekritman, pou gen de komisè k ap kouche l pou yo kapab fè, pou yo kapab fasilite li pou l vini polisye, polisyè. Kote w te ye, kòmandan? Kote w te ye, kòmandan, lòske ou tande yo te di ke Mario Andresol t ap kouche ti gason, k ap kouche polisye, sa vle di ke l ap fòse de nèg fè sèks avè l pou l kapab ba yo grad? Kote w te ye, kòmandan? Kote w te ye pandan tout tan sa yo? Di m non, kote w te ye? E sa ke m ap mande w, kote w te ye? Kote w te ye, kòmandan, lòske w t ap gade ke ou wè yon lapolis kòmsi ou wè polisye a toujou blaze nan lari an, bòt li sal, inifòm li sal, pa gen moun ki janm di l anyen, sa pa nan djòb enspeksyon jeneral, li pa nan djòb IGPNH, paske IGPNH li la sèlman se pou fè djòb politik, lòske yon jounalis, lòske yon otorite, lòske yon moun kèlkonk, lòske dwa de lòm pale pou yo koupe tèt polisye a, se sa sèlman l fè. Men l pa la pou l gade byennèt polisye an, li pa la pou l gade kijan polisye an ap dòmi anndan komisarya yo, sa pa enterese nou. Pa vre? Paske nou sèlman nou menm nou gen bèl machin n ap friz, pandan ke pèp la ap peye nou pou nou ba fè yon travay, nou pa janm fè l vrèman. Se kounye a ke nou wè ke polisye yo pa bon, 509 pa bon. Wi, se vre ke nou kondane ankò e sa ki rive yo, men nou menm ki anlè ak nan kòmandman, nou se prensipal responsab de tout movèz aksyon ki fèt la. Kòmandan, ou te pran de referans biblik, paske m te byen tande voice ou an, ou te di ke nan labib di sesi, sela, bagay sa yo, e ke ou menm di ke, o wi, pou nèg yo fè yon bagay, y ap fè bagay timoun, yo pran non Fantom nan ki se yon bagay dyabolik, e 509 se aryè kò Dayiti. Men nou menm kòmandan ki anlè a, nou menm, kòman fè, m ta renmen konnen èske se byen manman n, byen papa nou, pòs sa yo ye ki fè ke e nou toujou ladan yo. Paske nou pa fè maji menm nou menm. M konnen nou fè gwo maji pou nou nan pòs nou ye yo. M konnen maji nou fè, anpil nan nou fè maji. Men gen nan nou k ap pran pòz kretyen, nou pa kretyen vre, kòmandan. Men di m, ou konnen kòman sa m ap di, ou konnen ke anpil nan nèg k avè w yo, se gwo maji k kenbe yo kote yo ye a. A, pa fè nou sa, lòske w ap trete nèg yo, y ap di y ap fè bagay fantom, se bagay dyab, men kiyès ki dyab pase nou? Di m, di m pou m konnen. Paske fòk nou pale avèk nou, se pou nou pale avèk nou kounye a, omwen pou tout moun konprann ke kisa ke n ap fè. Paske lòske ou met tout emosyon sa yo nan voice ou an, w ap voye l lan, men kòmandan nou fè analiz byen de voice ou a. Pou nou montre w ke w ap fè yon djòb, djòb w ap fè a, kòmandan, pa atribye l avèk politik. Fè yon djòb teknik pito, kòmandan. Epi, ban m di w, kòmandan, fòk ou menm, fòk ou ta wont de tèt pa w, fòk ou ta di l piblikman ke mwen wont paske antanke komisè gen 25 an nan lapolis, se gade tout sa, gade tout maling ki vin debouche sou yon kansè jounen jodi an ki genyen anndan lapolis lan, mwen m santi mwen wont paske m pa t pwopoze anyen. Mesye, e mwen menm pa mezi de sajès, ebyen sa m ap fè, m ap pake, m ap pliye tout ti afè m yo, m kite sa, paske m wè m echwe. Mesye nou echwe, apre 25 an nou echwe an lapolis. Paske, ou konn sa k rive, m wè se sa ki nan tèt nou tout. Se tranzisyon menm jan ki te fèt la, jan w di ke tout ofisye ki te nan lame yo te annik vini, yo janbe nan lapolis, yo toujou gen gwo pòs. Se vre, men si ke nou te fè yon odit vrèman pou nou konnen ki koz pwofond ki te koz lame kraze, ki te koz tout malèz ki te genyen yo, ebyen, m garanti nou pa gen anpil nan nou menm nou ta pral nan prizon, anpil nan ofisye yo ta pral nan prizon, paske yo pa t ap kapab vin aspire anyen ankò. Men se paske yo pa t fè anyen, se pa bagay serye yo t ap regle vre. Yo pran tout moun sa yo avèk menm pwoblèm nan, kounye a yo vin fè ke moun sa yo vin kounye a kòm yo gentan konn kòman pou yo vòlè pi byen, yo gentan kowonpi, yo kontinye vòlè. Kòmandan wè jan nou saj, n ap pale avè w, m ta renmen yo pataje, tout mesye, moun k ap tande voice la, mesye dam, pataje l, pataje l, pataje l, se vrèman enpòtan, fòk li rive nan pi wo nivo leta pou yo konprann ke kisa k ap pase anndan lapolis lan, se ke lapolis lan se yon ògàn ki malad anpil, e sesi a tout ke polisye yo mande yon sendika, toujou ou wè yo, sa yo fè. Yo gentan kouri al anrejistre sou non SPNH la, yon fason pou yo bare sendika a. Men kòm polisye yo te pi, kòm polisye yo menm, yo pi, m di eklere, paske moman sa a li mache avèk nou menm lè jèn, teknoloji mache avèk nou menm, ebyen kòm se yon 17 nou ki te pran nesans la, ebyen nou mete 17 dèyè l. Se pou nou eseye rakonte, byen ke mwen menm m pa nan SPNH, m pa manb anyen nan SPNH, men apatenans pa m, sa vle di ke ay frè dam mwen yo, fè ke mwen oblije voye l. Epi kòmandan ban m di w byen, lè w pale 509 Fantom nan mal, fò w konnen ke gen de komisè ki 509 Fantom ke w pa konnen. Fò w konnen gen de enspektè ki 509 Fantom ke w pa konnen. Fò w konnen gen ajan yo, a di k ap fè djòb sal la, ki kite inivèsite yo, ki kite fakilte, ki kite tout bagay yo, ki abandone yo nan moman pou yo vini sèvi yon peyi paske yo bezwen travay. E sesi, fòk nou konnen tou, nou menm, lòske n ap dirije nou gon ti pouvwa, m ap pale avèk nou tout kounye a nan peyi an, fòk nou manyè panse avèk pèp la. Nou wè sa k ap rive nan lapolis jounen jodi an, nou wè, donk, ebyen, m ta swete pouvwa a, lè dirijan de leta, yo pran sa an konsekans pou yo wè ke yon bon maten y ap sezi wè tout pèp la pran lari, e sesi l ap trè difisil. E ban m di w, kòmandan, wè nan bagay sa a, chimen maleng, se bouton ke li ye. Chimen bouton, se maleng. Ebyen, m ta swete ke nou pran l a kè, nou rezoud li, sispann vòlè nan eta majò a, byen ke m pa akize w vòlè, men kanmenm m konnen pa gen moun ki klè. Men kòmandan avèk tout sajès, monchè, m ta swete ke ou sòti yon lòt voice pou di ke mwen echwe avèk tout eta majò ke m te ladann nan pandan 25 an, m antre nan yon lapolis ki tou malad, e sesi m kite l tou malad kòm mwen menm m vin anlè a kounye a m pa rezoud anyen pou sa k anba yo. Ebyen, kòmandan, se vre ke nan lòske t ap kraze lame, lame amerikèn te vini, yo te maltrete sòlda yo, men done yo chanje kòmandan, se sa w pa konprann. Nan moman la, gen anpil polisye ki reziye yo, yo pa kont lapolis la kraze non, men yo konnen ke nou menm ki nan eta majò a, sa vle di ke nou p ap fè sifas ankò. Gen anpil nan nou ki ka mouri. Se pa kòmsi se yon voice, kòmsi pou fè moun pè ke li ye. Men fòk nou gade sikonstans, fòk nou gade moman n ap viv lan. Paske lòske n ap dirije, fòk nou prevwa sa k ap vini. Paske nou menm fòk nou manyen aleje sa ki anba yo. Sispann anlè a peze sa ki anba yo. Paske nou vòlè twòp anlè a. Nou konnen nou vòlè. Nou tout rich anlè a. Mesye, ann fè yon odit sèlman sou ti gaz la ase. Gaz lapolis lan ase. Polisye ap dòmi nan fènwa. Epi nou menm nou gen tout bagay nan men nou. Nou pa mete gaz nan komisarya pou polisye a fonksyone. Epi nou gen tout bagay nan men nou. Èske se gen pa genyen? Wi genyen. Men nou kenbe tout pou nou menm mesye. Mesye, tanpri, lòske nou menm ki se komisè yo, nou menm ki se DG, nou gen prèske 600 dola ameriken nan men nou pou nou manje pa jou, èske e pa menm vant nou gen a polisye a? Di m, e m ap di pèp la byen pou l konprann rezon ti kat la. Yo te mande avèk komisè, avèk DG Andresol, ki konbyen kòb yon ajan ka manje, men yo te desann pi ba. Ebyen li te di 800 dola, sa vle di ke pa mwa. Sa vle di tèlman vant, yo gon vant an lò, ajan gon vant krizokal. Sa vle di yo panse ke yo ta pral ba yo plis, ebyen sa te chanje. E se pou nou montre nou mesye nou mechan. Nou mechan, nou mechan, nou mechan, nou mechan. E m ap mande avèk tout moun pou pataje wè sa, pataje l tanpri.